jedi ki te 9, jedi ki te 9, kameramann byen pran son sa pou mwen, silvouplè. Jedi ki te 9 jen 2022, e nou ravi an lespri, oubyen lespri nou detache de kò nou, epi nou debake kay youn nan enfliyansez ayisyèn ke anpil moun konnen, ki se Blondine Ferdinand. Nou debake lakay li nan chanm li e nou jwenn li nan yon sitiyasyon de detrès. Nou jwenn li nan yon sitiyasyon de tristès. Nou jwenn li nan yon sitiyasyon dangwas. E pa pou san rezon mwen chante kantik ki di nan lavi mwen, mwen santi mwen gon gwo vid. Epi mwen ap pale avè l antanke pitit mwen, m di, ma fille, sa w genyen? Li di, pwofèt, e konsa l reponn, li di, pwofèt, m santi m gon vid. Tout sa m fè pou vid la konble, vid la pa ka konble. L ap pale avè m, li di m, anpil moun wè mwen konn gen lajwa sou lèv mwen an piblik, men an prive, mwen gon pwofon, pwofonn tristès. Epi, pandan li di m sa, m di se pou ou Bondye voye m isi a. M di mwen wè tristès ou, mwen wè angwas ou, mwen wè jemisman w, mwen wè ou fè anpil bagay pou vid sa konble. Men m di maten an, maten an, Bondye voye di w, vid sa, pa gen anyen sou latè ke w kapab fè ki kapab konble l. M ap pale avè l, mwen di, ou refè dèyè w, se pou vid la ka konble, men vid la la pi rèd. Mwen di, ou refè tete w, se pou vid la ka konble, men vid la la pi rèd. Mwen di mwen ou refè vizay ou. M pa konnen si fè tout bagay sa yo, men sa mwen m ap di l. Mwen di ou refè vizay ou pou vid la konble. Men vid la la pi rèd. Mwen di mwen fimen bòz pou vid la konble. Mwen vid la la pi rèd. M di mwen wè ou pran gason. Pou vid la konble, vid la la pi rèd. M di m wè w pran fi parèy ou. Pou vid la konble, vid la la pi rèd. M di Bondye voye di w yon sèl moun ka konble vid la, li rele Jezi Kris. Jezi Kris. Jezi Kris de Nazarèt. Èske sa la? E menm kote m wè m di, m wè m di sa 3 fwa jodi la. M di sèlman Jezi Kris, Jezi Kris e Jezi Kris de Nazarèt ki ka konble vid la. Menm kote a m wè li leve avèk de men l anlè, l ap di Jezi, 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 Jezi san rete. M pa konn konbyen fwa l di Jezi. Li kanpe ak de men l anlè, l ap di Jezi, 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 san rete. Epi m di l, atansyon, tout sa w fè la, gras Bondye pou ou toujou. Men m di Satan gon dènye plan pou ou. M ta renmen fè, m ta renmen entènot yo, silvouplè fè Blondedine tande mesaj sa. Se yon mesaj davètisman. Se yon mesaj davètisman. Mwen di l, Satan gon dènye plan pou ou. Satan gen pou l enfliyanse lespri w pou w al chanje sèks ou. Tande sa byen. Blondedine, Ferdinand, Satan genyen pou l enfliyanse lespri w pou w al chanje sèks ou. Sa vle di pou sispann fanm pou vin devni gason. E depi w fè sa, se dènye etap la, ou pap janm, ou pap jwenn gras. Bon, ou pap ka jwenn gras Bondye ankò. Depi w fè sa, se dènye etap la, se dènye gout dlo ki pou ranvèse vaz la, ou pap ka jwenn gras Bondye ankò. E youn nan dènye pawòl mwen di l avan ke mwen deplase sot nan chanm li, mwen di jodi a ou se yon enfliyansez k ap enfliyanse des jeunes pour le royaume de Satan. Men Bondye bezwen w pou vin enfliyanse des jeunes pou antre nan wayòm li. Aklame Jezi, aklame Jezi, aklame Jezi. Aklame Jezi, aklame Jezi, aklame Jezi. E nou espere mesaj sa a ap rive jwenn Blondedine Ferdinand. E pou l pran mesaj sa a an konsiderasyon pou l remèt Jezi Kris lavi l. A bon antandè, se pou moun ki gen zòrèy pou tande, tande sa Lespri a ap di avèk legliz la.